Nou pa konnen nan moman an ki kote ke w ap tande nou, men nou pote yon ti videyo pou ou k ap itil ou. Ou menm ki se manb Your Eternal Seed, ki poko antre, gen dwa gade li, epi pou kapab vin antre nan Your Eternal Seed, pou kapab vin fè lajan, menm jan anpil moun ap fè l, menm jan mwen menm m ap fè l, menm jan anpil lòt moun ap fè l. Donk, n ap konekte pou n kapab montre w nòmalman, trè rapid, kijan ke ou kapab pran bòd lòske ou fin enskri. Ebyen, depi w poko sou bòd, e kòmsi w poko nan pwogram nan. Ebyen, nou pral montre w kijan ou kapab pran bòd lòske ou fin aktive kont ou nan Your Eternal Seed. W ap konekte. W ap konekte a username ou a modpas ou. Pandan w ap klike sou member login. Ok. Nan sou kont m ap konekte a, se Edit. Edit Lo, m tou jwenn li la. Epi m fè login. Donk, men kont moun nan. Moun nan se rele Edit Lauture. Edit Lauture. Donk, sa se username ni, Edit Lo. Sa se lyen ni, sa se link enskripsyon ni. Sa se moun ki te envite l la. E Lodit gen 0 envite paske l poko mete moun nan sou link. Ok. Se kòm nou ka wè l, sa se bòd yo. E bòd nivo 1, bòd nivo 2, bòd nivo 3. Bòd nivo 4, bòd nivo 5. Ok, sa e 5 nivo yo. Depi w klike sou youn, se ke kòb ou prè pou kapab peye moun k ap touche nan bòd sa. Ok. Epi w ap gade anba la. Anba la vid. Paske, wè, yo di your position, click on the board ID to view a new window. Yo di w klike sou nan ID, nan idantite bòd ki la, pou kapab wè yon nouvèl fenèt ki pral pèmèt ou wè nan ki pozisyon ou ye nan bòd la. Men piske ou poko, moun sa poko sou bòd, epi ou wè la vid. M pral mete l sou bòd, epi w ap wè kijan lè moun pran bòd, kijan sa ye. Ok. Piske se nan nivo 1 li ap enskri, w ap klike sou bòd 25 dola. Ok. Klike sou li. E li voye m la. Ok. M klike sou li, li voye m la. Lè m rive la, gen 4 kote. Li place me here. M ka plase l nan 5 lan. M ka plase l nan pozisyon, m ka plase l nan 7 la. Konsa tou, m ka plase l nan 8 la. Piske se Lazaren nan ki mete l, ebyen, m ap plase moun sa anba Lazaren nan dirèkteman. M ap klike sou pozisyon 8 la pou m plase moun nan. Kite l mache. Ok. M plase moun nan. E nou wè, Lazaren nan, li chanje an vè. Paske li gentan gen yon moun anba l, li chanje an vè. Ok. Kounye a m ap klike la pou m fè back. Ou fin klike, ou fin fè back. Piske moun nan pran bòd, kounye a l wè kiyès moun l ap peye. Ok, ou wè ti gadran ble sa ki parèt la? Sa se moun ke l ap peye a. Paske depi ou pran bòd, depi ou pran bòd yon moun, ou gentan gen moun nan w ap peye. Kounye a la, non moun nan se Senel Georges. Bòd moun nan ladann nan se bòd 99157. Nimewo telefòn, nimewo kontak moun nan, email moun nan, men yo. Konprann? Piske moun nan pa mete la ki mwayen l ap mennen pou l peye, l ap kontakte moun nan pou kapab di l, kontakte moun nan pou kapab di l Ki jan ke w kapab voye kòb la pou li. Kounye a la, sa ke n te wè vid la, men ni, moun nan pran bòd, enben, me nan ki bòd li ye. Pa bliye, avan w touche, ou gen pou pase nan 3 bòd. Katriyèm bòd la, se bòd pa w li ye. Ok? Lè w antre nan pwogram nan, ou gen pou pase nan 4 pozisyon avan w touche. Moun sa a fèk antre, li nan pozisyon 1, e sa k fè w wè li nan bòd sa. Lè bòd sa fèmen, li pral nan yon lòt pozisyon. L ap nan yon lòt bòd. Apre sa, l pase nan lòt bòd jiskaske li monte anlè, li touche. Ok? Si ke nou klike nan ID sa, nan nimewo bòd la, wè nan sa, yo di men ki nimewo bòd moun nan. Ebyen, n ap klike ladan l pou nou kapab wè ki jan ke moun nan plase, wè, men e moun nan plase la, li an wouj nan bòd sa. E pou bòd la fèmen, nou konnen se 8 moun ki pou antre nan liy sa. Ok? Moun sa li menm, li met moun pa l la. Rès 3 moun sa yo, chak gen pou yo kapab mete 2 moun. Ok? Donk sa se bòd la. Li poko fèmen. Men l kòmanse gen moun pou l fèmen. Ok, n ap fèmen l. Donk se te sa. N ap montre nou kijan pou n kapab pran bòd nan yon Etènal Sid. Se te zanmi nou, Enjenyè Adrien. A la pwochèn. Gade, menm ti chat la bezwen gen libète finansyè. Hein? Li kenbe kòb li di anba menl. Pou moun pa vin pran l. Ok, nou menm atò mezanmi.